Si w ap chèche yon aplikasyon gratis pou ranplase Netflix, ou tonbe sou bon videyo a. N ap tounen apre intwo a pou n ba w bagay. Bonjou, bonswa zanmi Koze Jèn, depandaman de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jeffy One. Jodi a nou pote pou ou yon aplikasyon gratis ti cheri kote ou kapab jwenn tout seri film Netflix yo san w pa peye yon goud. N ap envite w abòne avèk kanal la zanmi m si tout fwa ou nouvo sou kanal sa a. Se youn nan fason ou kapab sipòte nou, ede nou e pa bliye aktive klòch notifikasyon an de fason aske a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo pou kapab resevwa yo. San pèdi tan, nou prale nan sa ki enterese nou an. Men premyeman, n ap montre w entèfas Netflix. Ann ouvri aplikasyon Netflix nou an, jis pou n kapab montre w egzakteman kòman aplikasyon sa li menm li tipikman menm bagay avèk Netflix. Nou ouvri Netflix nou. N ap antre sou pwofil Netflix nou. Ou kapab remake entèfas Netflix. Men entèfas Netflix, youn nan seri ki fè anpil hit ki se La Casa de Papel, ou remake l sou kont Netflix. Kounye a, ann soti sou kont Netflix la, ann ale sou aplikasyon sa a. Aplikasyon sa a, ke ou wè mak la sou li a, nou ouvri l. Ouvri aplikasyon an sèlman ou deja wè entèfas aplikasyon an se menm bagay avèk Netflix. Tout fim ou kapab jwenn sou Netflix w ap jwenn yo egzakteman sou aplikasyon sa ki gratis. Sèl diferans aplikasyon sa ak Netflix se ke ou kapab jwenn kèk ti pwopagann sou aplikasyon sa paske se yon aplikasyon ki gratis. Ann eseye tcheke yon film ki yon seri ki se La Casa de Papel. N ap ekri La Casa de Papel. Bon, li gentan parèt anlè a la. Se La Casa de Papel. Nou ouvri aplikasyon an. Jan ke nou ka wè l, logo Netflix lan. Se kòmsi n te kab di yon copy paste Netflix. Kounye a Jeffy One, ou moutre nou aplikasyon an, e kòman n kapab fè pou n gen aplikasyon sa? Poze w, se egzakteman rezon sa ki fè nou fè videyo sa. Se jis pou n kapab di w kòman w ap jwenn aplikasyon sa. N ap fè w konnen ke aplikasyon sa li te nan Play Store, kidonk ou te ka jis ale nan Play Store, ou telechaje li san pwoblèm. Men, aktyèlman, li pa nan Play Store ankò. Lyen an, n ap kite lyen an nan deskripsyon videyo sa pou ou. W ap jis ale nan deskripsyon videyo a, w ap klike sou lyen an, epi w ap telechaje l. Pa bliye kite yon kòmantè, e like e videyo a, si tout fwa w ta gen yon difikilte pou itilize aplikasyon an, kèlkeswa sa k genyen, kite l nan kòmantè, n ap reponn ou nan kòmantè w la. Pa bliye pataje videyo a avèk zanmi w de fason aske pou yo menm tou yo kapab benefisye aplikasyon sa gratis olye yo pral peye Netflix byen chè. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!